Priyè aswè du mercredi 28 octobre 2020. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. Adorable Père Céleste en Jésus-Christ, Papa mwen ki nan syèl la. Mwen egzalte non w, mwen beni non w, mwen louwe non w. Ou menm ki Dieu des dieux, Seigneur des seigneurs. Mwen egzalte w, o Roi des rois, paske w renmen nou. Paske w te pèmèt nou te pase yon joune anba pwoteksyon beni w. Kote nwit lan rapwoche, Seyè, nou mande w tanpri souple, Papa. Sa ki nan wout k ap antre lakay yo, kouvri yo avèk pwoteksyon beni w. Sa Seyè ki ap pran veyikil, sa k ap pase nan wout danjre, nan wout fènwa, nan wout solitè. Pase avèk yo, Seyè. Pase avèk yo byen wo, kote lènmi an pa ka alkanse yo, Seyè pa ka jwenn avèk yo. W a pase avè n byen wo, Seyè. Tanpri souple, Papa, koute kri nou aswè sa. E padone peche nou yo, paske anpil fwa nou peche an palan, nou peche menm lè n ap gade, nou fè sa nou pa ta dwe fè, nou di sa nou pa ta dwe di. E gen menm fwa nou peche nou pa menm konnen. Men nan bon aswè sa, nan konpasyon mizèrikòd ou, Dieu d'amour, Nou mande w tanpri pitye pou lavi mwen, pitye pou lavi lidè eklezyastik yo. Pitye Seyè pou sèvant ou yo, sèvitè w yo. Pitye Seyè pou chak manm gwoup nan fanatik pawòl Bondye a Labib. Pitye Seyè pou chak migran ayisyen ki rankontre nan nenpòt peyi kote yo te kapab ye, Meksik, Repiblik Dominikèn espesyalman, Chili, Ajantin, Ozetazini et d'autres, Kanada, nan tout peyi a, an Chin, Seyè, dans le monde. Nou mande w mizèrikòd, Seyè, pou pèp ayisyen nan peyi Dayiti. Tanpri souple, Papa, fè nou gras. Fè pèp ou a gras, Seyè. Fè moun k ap sèvi w yo gras, moun ki kwè nan ou menm yo. E nou mande w pitye pou lemonn antye. Pitye pou limanite. Ka w te voye Kris mouri sou bwa di Kalvè, pou li te kapab rekonsilye nou avèk Dye e peye dèt peche nou. Se avèk gras sa, Senyè, nou avanse devan twòn de gras ou san pè, san krent. Nou vin mande w pou fot peche nou yo. Nou vin mande w gras, Seyè, pou nou kapab pase yon bòn nwi. Nou vin mande w, Seyè, pou malad yo. Nou vin mande w padon pou peche nou. E nou vin ba w glwa. Nou vin di w mèsi pou jounen sa w te pèmèt nou pase. O bon Papa, nou konnen w p ap janm sispann koute nou. Ni w p ap bouke tande nou, Seyè. Paske Kris te mande pandan l te sou tè a pou nou priye w san sès. Se paske li konnen w se yon bon papa, ou gen bon bagay pou ban nou. E w p ap janm sispann, ou p ap janm bouke tande nou. Mèsi, Seyè, paske w pa jije nou sou sa nou fè, men ou jije nou, ou trete nou selon amou w genyen. Mèsi, paske w pa konn mande lòt kisa nou fè, paske w wè tout, ou konn tout. Nan bon aprèmidi sa kote nwit la ap rapwoche, Seyè, nou leve moun k ap antre lakay yo e sa k ap sòti al travay. E nou mande w osi akòde nou yon bòn nwit e yon somèy de reparasyon. O non de Jezi, amèn e amèn.